Byenvini sou chanèl YouTube mwen an, se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Ou menm ki toujou ap pataje videyo yo lè m poste yo, ki like yo, ki kòmante, ki di m bon travay, sa ankouraje m, mwen di nou mèsi pou sa. E ou menm ki poko al envite yon fanmi, yon zanmi vin gade videyo sou chanèl lan, envite yo fè sa, konsa yo menm tou y ap gon bagay yo ka aprann. Ok guys, so jodi an nan videyo sa kisa mwen pote pou nou? Mwen pote kote ke w kapab fè koneksyon de Alibaba ansanm avèk Shopify Store ou. Ok guys, so m ap mete yon link anba videyo sa oubyen nan seksyon deskripsyon an kote ke w ap ka itilize Shopify. Chak mwa w ap peye $1 pou 3 mwa. Men, apre 3 mwa sa fin pase, Shopify w ap gen pou peye yo $29.99 chak mwa, sinon y ap fèmen website lan, li p ap aktiv, yo p ap tankou delete website ou an, men li p ap aktiv, ok? Fòk ou peye $29.99 nan. Men si pandan 3 mwa sa yo, paske si pou fè yon website, si w al gade videyo kòman pou bati yon website lan, li sipoze pran w apeprè 4 oubyen 5 èdtan, e si w deside pa fè l nan yon sèl kou, li ka pran w 2 jou. So nan 2 jou sa, ou gentan fin fè website ou, li live, ok? Li prè pou moun achte nan men w. Si nan pandan 3 mwa sa ou eseye l pou $3, sa pa mache, kisa sa koute w? Sa p ap koute w anyen, eksperyans la bon pou ou, epi sa p ap koute w anyen ke tan w. Ke tan w ke w ap aprann yon bagay. Ok? Mwen menm, m pa vrèman janm pran telefòn mwen pou m rele yon moun, pou m di yon moun ede m a tèl bagay. Mwen jis aprann moun k ap pale, jan w wè m ap pale la, mwen aprann, mwen eseye. Yo pa di w tout bagay, but mwen, m eseye dekouvri yon seri de bagay pou kont mwen. M di, oh, tèl bagay te fèt tèl jan, men kòman m ka eseye l mwen menm pou m jwe a sa, m jwe a website mwen tout tan, m jwe ansanm avèk yon seri de bagay mwen menm pou m aprann yo. So, sa mande fòk ou gen ti entèlijans pa w si w vle fè biznis, paske ou p ap janm jwenn yon moun tout tan vrèman ki pou ap pran men w, ki pou ap mennen w ti pa ti pa. So, yon moun ka mennen w sou bon chemen an, but gen de bagay, se ou menm k ap gen pou devlope skill sa yo pou tèt pa w, paske gen de skill moun pa ka montre w yo, ok? Moun nan ka fè sa l vle, yo ka, but yo p ap ka montre w jan de skill sa yo. Nan biznis, fòk ou menm ou deja gen tèt lan pou w fè tèt ou travay pou yon seri de bagay, ok? So, nan videyo sa, mwen pral montre w kòman ke ou kapab, pa t gen opsyon sa avan, but kounya ou ka jis konekte Shopify ansanm avèk Alibaba. M pa ka tann pou AliExpress fè menm bagay la, ok? Paske li bokou mye nan fason sa. Pou ka jis konekte yo ansanm. Lè konsa ou p ap gen pou ap pede al download foto an, pou chanje yon seri de bagay. Apre sa pou al ekri deskripsyon, pou ap fè tout jan de bagay sa yo. Ou ka jis fè koneksyon an, ok? But gen ti detay w ap gen pou chanje kanmenm, but ou gen mwens travay a fè kounya. Mwens travay ke pou ap download tout foto sa yo, apre sa pou al upload yo. Ok? Men, si konpayi an, gen moun m pa konprann jan yo fè sa, lè m ap gade website moun nan, m di poukisa moun nan genyen yon foto, but ki genyen non konpayi kote pwodui an soti an. Ou pa ka fè sa. So, sa ap mande li menm fò w fè yon ti travay. Sa ap mande fò w download foto yo pou al retire non konpayi an nan foto sa yo. Sa k ap mande w yon ti travay. Men sa k pa gen non konpayi an sou li, ou jis fè koneksyon an. Ok? Nou prè pou nou aprann sa? Mwen espere ke sa ap ede w bokou mye. Epi, m sonje gen moun ki te di lè m te di $3 pou Shopify pou 3 mwa, mwen pa t pale de domèn nan. Ok? Domèn nan pou achte li nan videyo m fè deja, m kwè m te montre kòman pou achte domèn nan. Domèn nan ap koute w sèlman $14.99. M renmen domèn Shopify yo, paske yo ba w plis opsyon epi m jis renmen yo. But m tande Google ba w domèn gratis, ou ka ale sou godaddy.com, y ap ba w domèn tou ki 99 santim, but apre sa m kwè w gen pou vin peye l pi chè. But m renmen Shopify paske $14.99 lan se sa w ap peye chak ane, e sa k fè m renmen l, ok? $14.99 pou chak ane, guys, ok? Ou genyen domèn nan pou $14.99 pou yon ane, $3 pou 3 mwa pou eseye. Poukisa w pa vle eseye? Fòk ou eseye, e fason sa w ap aprann, e fason sa m aprann. Mwen eseye, lè moun ap di m biznis mache, m ap fè, m di èske e vre? But sèl fason pou m dekouvri se eseye, mwen m eseye. Ok? So e sa k fè fason sa, li bon ou menm ou eseye. Gade videyo, eseye. Ok guys, sinon ou pap janm ka konnen. So ann ale nan computer mwen ansanm avè m kounya, mwen pral moutre w kòman ou kapab fè koneksyon sa de Shopify ansanm avèk Alibaba. Ok guys, so ann ale. Premye bagay, fòk ou gen website lan, ok? Fòk ou ka gen website lan pou kapab konekte li ansanm avèk Alibaba. Ok? Premye bagay w ap gen pou fè, m ap jis, m ap mete link lan pou ou anba videyo sa, ok? W ap klike sou li, epi konsa w ap genyen pou ou itilize Shopify pou 3 mwa pou 1 dola. Ok? So, ou ka ale, lè w fin klike sou link lan, kounya y ap mande w pou start your free trial, ok? So, lè w fini, lè w pral kòmanse l kounya, m pap fè tout pati sa nan videyo sa, paske mwen deja gen yon videyo deja ki montre w kòman pou w kapab kreye yon website. Se tankou w fè tout design yo, tout sa w gen pou w fè, sa pral depan kounya de kisa w vle vann, w ap mete yo sou li. Ok, kounya w di, you just started. M gen videyo ki eksplike tout pati sa, ok? Lè w fini avèk pati kreye account lan, gen dwa pa menm design li menm. Ou jis kreye l sèlman an atandan w konnen kisa w vle vann, ok? Ou jis kreye li, mete email ou, mete tout ti detay. Mete tout ti detay mwen bay deja nan videyo kòman pou kreye yon website lan, ok? Epi apre sa, ou prale sou Google, ok? W ap tape Alibaba, Alibaba Dropshipping Center. Ok. Alibaba Dropshipping Center. Ok. Si w se yon moun ki poko gen yon account ansanm avèk Alibaba, sa pral mande kounye a fòk ou kreye yon account ansanm avè yo. Ou jis bezwen yon email epi w ap mete yon password ki pou genyen chak lè kounye a w ap, yon password chak lè w pral antre sou account lan pou kapab antre. Ok. Alibaba gen anpil pwodui timoun, anpil, anpil, anpil pwodui, ok. So, lè w fin kreye l, kòm mwen menm m deja kreye l deja, m gen account pa m nan, m ka jis antre sou li, ok. Oh, yo jis di m pou m sign in. Oh, ou di join for free, si m ap montre nan videyo sa kòman pou fè sa. Epi w ap di sa w fè, si w se yon buyer oubyen si se vann w ap vann, w ap di w se yon buyer, w ap mete adrès ou, w ap kreye password ou, w ap konfime l, w ap mete non konpayi w, non gen dwa ka, e sa fè m di w kreye Shopify la avan, w ap mete non konpayi an la, epi apre sa w mete non w, epi w ap mete nimewo telefòn ou, epi w anrejistre, epi that's it, ok? Lè m klike pou Dropshipping Center, li te sipoze voye m imedyatman nan Dropshipping Center a. Let me see something. Ban m wè. Ann di si m ap sou. Ok, m ap tounen sou Google ankò. Paske m bezwen l voye m sou egzakteman. Ok, dropshipping on Alibaba. Ok. M panse se sa w gen bezwen, ok? Ok. So, se la konsa w prale pou siyen ansanm avèk yo pou dropshipping nan, ok? Sa di dropshipping, jan m di w lan w ap gen pou sign in. Si w gentan fin kreye account lan, w ka jis sign. Epi m ap montre nou kòman, kote yo ba w kote pou kapab konekte li. Ok guys, so n ap gade la. You see? Why I feel like they... So, si w ale konsa sou li, connect, premyèman, l ap di w chèche pwodui pou w add nan lis ou, nan input lis ou, li di w konekte store ou. Ok? Se la konsa w pral konekte. Yo di w men tout sa w ka fè. Men tout sa w ka fè lè w ale sou dropshipping. Ou ka chèche pwodwi yo, ou add yo nan lis ou, men w poko mete yo sou website ou, ou add yo nan lis ou, oubyen yo moutre w men kòman pou konekte store an. So, sa w fè sèlman, w ap annik gen link store an, w annik konekte l ansanm avè, ou ap mete l la konsa kote w wè y ap ba w la. E tankou y ap mache, e tankou y ap moutre w egzakteman kisa w gen pou fè. Ok, men fò w gen konprann ti anglè oubyen w ka chanje l an fransè, yo gen lang fransè a tou, w ka chwazi l an fransè, si se fransè w konprann. So, sa se kote kounye a, lè w fin mete yo nan lis ou, ou edit yo, epi ou pouse yo nan store a kounye a. Ou annik peze yon bouton sèlman, tout pwodwi sa ki sou Alibaba li annik antre. M ap ban nou enfòmasyon gratis, enfòmasyon pou nou ta peye m pou li, men paske nou pa peye m pou li, nou p ap itilize l. Paske nou pa peye m pou li, n ap panse ke enfòmasyon m ap ba nou an pa sa. E menm enfòmasyon sa yo, e menm bagay sa moun nan ap fè pou ou, l ap mande w peye l 2000, 3000 dola. Mwen, paske m ap poste l pou nou gratis sou YouTube, nou gen dwa pa pran l oserye, ok? Men se menm pwosesis lan, menm bagay la. Se li anpil biznis fè, ok? Anpil ap fè kòb se konsa. Men ou menm ou gen dwa pa pran l oserye paske biznis mande fò w pran l oserye, fò w pran tan w, fò w envesti tan w, e fò w gen ti entèlijans lan tou pou fè biznis. Ok, paske gen de bagay jan m di nou an, se ou menm ki pou devlope skill sa yo, entèlijans sa yo lakay ou. Ok, so kounye a yo moutre w kòman w ka manage store, tout bagay, ok. Ann antre ladan kounye a, si nou di nou prale chèche pwodwi, ok. So depi nan kòmansman y ap moutre w men kòman w ka konekte store lan, ou prale la konsa, wè kote ki di My Store, ou ka ale la, yo kite w konekte Shopify store ou, yo kite w konekte eBay ou, but m panse fò w kontakte eBay avan, yo kite w si se sou WooCommerce ou fè website ou an, si se Squarespace ou itilize, ou ka konekte website ou, ou ka konekte la anndan la nan Alibaba. Ok? So, lè w fin fè koneksyon an, ok, y ap di w website ou konekte, osi fasil ke sa. Kounye a yo di w pral chèche pwodwi. Kounye a w pral di, ok, ki pwodwi mwen vle mete sou website mwen an? Ok? So, kounye a, Alibaba tèlman chaje pwodwi, ok? Ou chwazi la nan tout website sa yo, kiyès ou te ka mete sou, ou chèche kounye a nan tout pwodwi sa yo sou website lan, kiyès ou te ka mete? Ann di, ok, m ap gade la. Si se cheve w vle vann, ou ka annik vini konsa w chèche cheve. Ou di wig. Ok? L ap moutre w cheve. Si se shoes ou bezwen vann, ou di shoes, ki se bagay pye. Ou chache l la. Ok, yo di w shoes men Nike, ou deja konnen si w al achte Nike la, li p ap orijinal, ok? Li ka sanble orijinal, but li p ap orijinal. Ann di si se valiz ou vle vann, chèche bag, ok? M ap jis pran yon random, nenpòt sa l ye. Ann di kòm nou wè nan moman sa, bòt sa yo ap mennen, ok? Boot, boots, si w ap di l an anglè. Ok? So, koz yo fè drop shipping, ok? Yon sèl pè lan ap koute w 29 dola 38. But, n ap jis add li sou import list, ok? So, lè w vin fè total, so shipping nan ap 29 dola 59. Kounye a w ap di, èske sa ap nan benefis ou? Ki pri lòt website ap vann yo? E la entèlijans pa w gen pou vini an. Ki pri lòt website ap vann yo? Ban m al chèche konbyen lòt website ap vann yo pou m wè mwen menm, èske si m al achte l nan pri sa pou m di m ap drop shipping youn nan pri sa k ap koute pri sa sou Alibaba 28 dola plis 29 dola shipping, èske l ap nan avantaj mwen? Paske kounye a fò w al mete pwofi an pou di, ann di 29 dola kounye a, ann di prèske 60 dola. Ok, ann di prèske 60 dola. Kounye a, ann wè, m pa t vle fè videyo a twò long, but ann al chèche pou nou yon lòt website k ap vann yo, konbyen kòb yo vann yo. So yo di, ann Google sa, ok? Nou pral Google kounye a pou nou wè, èske si n vle drop shipping sa, èske l ap nan avantaj nou? Ann wè konbyen lòt website yo ap vann yo. So, nou deja wè Shein ap vann ni 30 dola. Ok? So, Shein ap vann ni 30 dola, se li p ap nan avantaj ou pou di ou vle drop shipping sa, paske Shein ap vann ni 30 dola. Ok? Lòt website ap vann ni mwen chè. Ou ta vle achte yo an gwo kounya, ou ale sou fashiongo.com. Kounya, yon sèl lan ka vin soti w 10, 15 dola. But si se drop shipping w ap fè nan yon sans, ou pa ka di w pral achte yo san w pa konnen èske w ap vann yo. But sou Fashion Go, sa ap mande ke fòk ou genyen yon, reseller license pou ka achte sou Fashion Go, paske moun sa yo menm se an USA yo ye ki ap vann. So, moun sa yo lè w achte nan men yo yon ti moman, sa w achte an rive. Ok? Menm yo menm yo gen Go Drop Shipping Center. Pandan m sou li an la, you see, èske nou wè la? Drop Shipping Center. So, pandan m sou li an, m ap sonje pou m fè yon videyo sou li pou nou apa. Men se ap menm pwosesis yo, sèlman yo menm yo mande w fòk ou gen yon reseller license, Alibaba pa mande w sa. Ok? Men yo menm fòk ou gen yon reseller license, e m gen videyo kòman pou moutre w ke pou fè, pou gen videyo, pou gen yon reseller license ou an, m gen yon videyo sou sa tou. Boots, se yon boots m t ap chèche, Chelsea boots. Ok, yo pa vrèman moutre l la, petèt se pa non sa l gen pou li la, but si m te ap, si m pa vle, m pa vle fè videyo a twò long, m t ap jis upload foto an epi li t ap moutre m li la. Ok, so se jis jan de bagay sa yo ou dwe chèche konnen. Kounye a w ap di, an an, si m vle dropshipping sa sou Alibaba, li p ap mache pou mwen, li p ap bon. So ou di non. Sa deja non. So kounye a w pral chèche nan tout pwodui sa yo, kisa ki nan avantaj ou, kijan lòt website a t ap vann yo, pou kapab fè de mèm. Ok? So kounye a, ann di nan input list lan, nou pral tcheke kounye a. Ok? Ok guys, so m santi sa ap aji tankou m fèk antre sou Alibaba. But no, ok. Ann di kounye a, ou vle dropshipping grenn. M pa konnen si nou, m bezwen bagay ki ka ban m yon koulè plis. So, lè w fin add to list, pwodui w ap vin la kounye a, epi w ap chèche. But si se pwodui w poko konnen w vle chèche la, w chèche la konsa. Ok? Ok. But, ann di w ta vle dropshipping sandal sa. Ok? So, y ap vann ni 17 dola pwen 16. Ou ta vle vann ni, so, ok, price. So, yo di w ka vann ni pou 46 dola 92. So, lè konsa yo fè estimasyon, yo di men konbyen lòt website ap vann, yo panse w ka vann ni a 46 dola 92, but l ap koute w sèlman 10 dola 94 pou achte l. W ap fè yon pwofi de 18 dola 62. Kounye a w di, ok, ou prale nan pwodui sa kounye a, ok, w ap di edit pwodui an. Premyèman, ou chanje non. Pafwa m retire sa, m ka retire sa, oubyen m chwazi ba l non mwen menm. M pa renmen lè yo mete women's devan, li ap kategorize moun, m pa renmen lè yo fè sa. So, m ka retire sa m pa renmen ladan. Skill sa yo, m pa ka moutre w li, fò w deja konn sa. Ok? Fòk se nan gou sa ye. M pa ka ba w gou sa. E sa k fè m ap di gen de bagay se nou k pou konnen yo. Ok? Kounye a w di new tag, nan website lan gen kote w konn, ou te ka tag, ou mete boots, oubyen t-shirt, oubyen sa l te ye an, w ap di nan kategori shoes. Ok? Si l te nan kategori shoes, kounye a la ou jis seleksyone nan ki koleksyon l te ye, ou di koleksyon shoes. Si w te kreye koleksyon sou website, kòman pou kreye yon website lan, gen tout enfòmasyon sa yo. Kounye a la w ale la konsa, w di w kreye l tèl kote, se te shoes, koleksyon shoes ou te genyen. M potko gen shoes lè m te fè koleksyon m yo, so m pa t gen koleksyon shoes, so li pa ladan. Ok? Epi w ap jis kite sa kounye a, pati sa fini, nou chanje non an, nou fè tout jan de bagay sa yo. Kounye a nou prale nan deskripsyon. Nan deskripsyon, guys, ou pa ka kite non konpayi an. Konpayi an pral mete non l nan deskripsyon yo. Pafwa m retire foto, m gade, m pran yon ti tan, ok, nan deskripsyon. Pa gen twòp bagay pase sa m wè m bezwen retire, non konpayi an pa ladan l. But m anvi retire sa jis paske m wè ti Chinese non sa ekri jan l ekri an oubyen whatever jan l ekri a. But sa pa yon pwoblèm, m ka kite l. Kounye a m prale nan foto, nan varyant, yo di w men ki size yo genyen, 38, 39, 40, fò w konnen size sa yo an US konbyen yo ye. Kounye a yo di w si w t ap vann an boot sa, l ap koute w 22 dola 73, shipping total li vin soti 67 dola 17, ou ka vann li pou pri sa, ok. Epi, m panse yon moun ka achte sa pou 50 oubyen, m p ap di, sa pral depan. Si w bezwen 12 dola enterè sèlman, ou ka annik vann li pou yon 40 konbyen dola. M panse yon moun p ap gen pwoblèm pou l achte sa, ok. Tout jan de bagay sa yo, Fòk ou konnen yo pou tèt pa w, ok? M pa ka deside sa pou ou. Imaj, ok? Lè m ale nan imaj, kisa m ap gade? Èske konpayi an mete logo l nan imaj lan? Si l mete logo l nan imaj lan, m pa ka transfere foto sa yo. Ok? Fòk ou ale kounye a pou download yo pou retire background nan. Ok? Si w ap delete, w ap retire l, ou jis retire yo konsa. Ok? Ou jis retire yo. But, si konpayi an la, m pa wè non l, background nan white, so, li ok. Ok? Li ok, m ka jis save sa konsa, m kite l konsa. Ok? Tout bagay fini la, m gade. Premye sa m gade, m di nou m gade imaj, ou gade varyant, nimewo yo genyen yo, ou gade deskripsyon, nan deskripsyon an gen konpayi ki mete non yo ki di, oh, l ap soti an Chin, li fèt an Chin, ou retire tout. M pral fè yon lòt pou m ka montre w sa m ap pale an. Sa pa t genyen, but yon lòt m pral chèche l pou m wè sa. Kounye a, lè w fini nèt, a pati sa konsa, li di w push to store. So, store link sa ou te mete an, ou jis push li nan store an. Epi sa w tande a li sou website ou. Live. Ok, si w te gentan fini a website lan, live. M espere m pa confuse nou, paske m pa vle fè videyo sa pou l te twò long, pandan se tan m te gentan fè yon videyo kòman pou kreye yon website. Ok, si wè, m kwè website lan m te fè l ansanm avèk cheve, but si se pa cheve w ap vann, ou chèche lòt design, foto, lòt bagay pou mete ki prale ansanm avèk sa w vle fè ansanm avèk website sa. Ok guys, so, se pati sa. But ban m montre nou kounye a si konpayi an genyen ki ap genyen, ki genyen foto yo, tout jan de bagay sa yo, ban m wè. Ban m eseye sa pou m wè. Edit. Ban m eseye pou sa. Ban m wè imaj sa yo. Ok, imaj sa tou l parèt trè byen. Li pa genyen, ok. Imaj sa parèt trè byen tou, konpayi an pa sou li, e sa k fè li pi fasil konsa, ou pa gen pou al re-download foto yo, ok. M vin renmen sa nan pati Alibaba, ok, paske oparavan fòk mwen te download foto yo, fòk mwen te al, like, la yo mete pri pou ou. Epi m ap montre nou tou si nou pa renmen pri yo, ok, nou ka chanje l, nou di multiply by youn sèlman, tankou wè la m ap mete one. So, l ap desann pri a olye de 46 dola. L ap desann pri a olye de 46 dola, l ap vin 18 dola pito. I mean, l ap vin mwen chè si m di miltipliye pa one. You see? So, li p ap bon si m di miltipliye pa one paske m p ap fè pyès pwofi. Kounye a, n di miltipliye pa 2 pito. Ann wè konbyen pwofi l ap ba ou. M still p ap fè pwofi toujou. Ann di miltipliye pa 3. Ok, 4 dola 72, ou, on moun pa ka twò kontan a sa. Ann di miltipliye pa 5. Konsa w ka chanje pri pou tout, epi pwofi ou santi w satisfè a, m di 5, so w ap fè 26 dola, ou vann li a avèk 54 dola, m pa vrèman wè l ka vann pri sa. But nan 40 oubyen 30 dola yo, m panse w ta sipoze ka fè yon ti pwofi kanmenm. Fò w pa bat pou twò egzajere tou pou pa vann pwodwi yo, paske gen website ki ap vann yo pi ba pri pase w. Ok, ok, ann wè nan pati sa, èske konpayi sa mete non l? Logo printing, tankou wè sa la, ou jis delete li. Mwen menm nan computer m nan, m jis peze sa epi m delete. Ok, men ni. Men info, if you like, please contact us. Bon, m wè si yo mete non yo la. One pieces. Tout enfòmasyon sa yo se pa enfòmasyon ou menm ou gen bezwen. Ou menm ou li bon pou antre ti enfòmasyon pa ou. Ok, tout sa yo mwen menm m t ap efase yo. One piece available, logo, tankou li vin pa parèt egzakteman ansanm avèk sa ou menm w ap bagay. So, enfòmasyon sa anba konsa m t ap retire. M ta jis kite ti deskripsyon sa ki vle di nimewo size shoes lan kòman l ye, ok. Sèl sa sèlman m t ap kite. Apre sa nan product, m t ap vini tou, m t ap efase nimewo sa. For ladies, m pa renmen lè yo mete sa yo, m t ap retire l tou, ok. Epi apre sa, lè w fini, lè w make sure tout bagay klè, ou di w push to store. That's it. L antre nan store. That's it. Fasil konsa. M pa konnen si m twouble nou oubyen si m pa twouble nou, men m santi m esplike l ase byen pou nou ta konprann. Si nou pa konprann li, jwe avè l. Pa gen moun ki te pran men m ki montre m sa, ok? M jis leve yon jou, m wè, m jis leve yon jou, m wè Alibaba gen dropshipping center, I'm like, ok, ok, pyès moun pa t di m li, li jis parèt, m di ok, kòm m konn sa k dropshipping deja, Kòm m konn sa k dropshipping, m konnen ki tout ti vire won, m gentan konn jan pou m manevre l, kisa m vle ak kisa m pa vle. M konnen m pa renmen lè non an gen tèl bagay. Ann di si se cheve w vle vann pito. Si se cheve ou pral kreye website ou an pou cheve, paske nan moman, vle pa vle, sa k toujou vann plis pou mwen, ok? Opavan m pa t konn vann cheve, but nan moman la m pa twò fokis sou biznis mwen, biznis cheve an toujou ap vann, m toujou ap vann, moun toujou achte cheve nan men m, ok? Ann di si se wig ou vle vann. Nou konnen m toujou pale de wig nan tout videyo m. I don't know why, but, you know. Ban m wè, m ap eseye l ansanm avèk sa pou nou wè sa m ap di nou an lè konpayi an mete non l lan. Tankou sa m pa ka pou, ou pa ka mete l nan store w, ok? Wig sa ou pa ka mete l nan store w. Ban m oto imaj yo. Men sa m ap pale nou an. Ou pa ka mete l konsa. Kòman ou pral mete l konsa pandan l gen non konpayi an ladan l? So sa ou pa ka chwazi l pou mete. Sèlman kounye a ou ka mete l vre si w vle download tout foto yo kounye a. W al retire background nan pou retire non konpayi an nan Canva. Ki ka mande yon ti travay pi plis. Men apre sa, ou ka jis konekte l si l pa gen non konpayi an sou li. Ok, gen anpil moun m wè k fè erè sa, ki pran non konpayi an, ki tou poste l ansanm avè l. So yo di w pwodui sa vann 9 dola, shipping nan ap koute 11 dola epi 37 dola 67, ou ka vann li nan pri sa, w ap fè 16 dola benefis. But si w ta vle fè 10 dola benefis sèlman, ou ka di w ap vann li pou 30 dola oubyen 27, 28 dola yo pou mwens benefis, konsa w ka vann pi plis. Ok, se jan de ti detay sa yo m ap di w. Asireman sa ka mete non l tou. Ok, ou pa wè Alibaba bagay, ou pa ka kite sa yo. Fòk ou gen ti entèlijans sa ou menm pou fè tèt ou travay nan sans sa pou retire yo. Ok, ou pa kapab. Gade la, n ap wè, nou wè tout non an. So, poukisa moun nan ap achte l nan men w pandan l wè non an la, l ap jis klike non an, l ale sou Google chèche l epi l jwenn li a ba pri. Ok, so, mwen espere ke pou videyo sa mwen moutre tout sa m ta dwe moutre, m pa t vle fè l twò long pase sa, e mwen espere l pa twò long pase sa. But si nou ta vle, fè m konnen, fè m konnen. Si m jwenn moun ki di m fòk mwen te ka rekòmanse l a zewo pou ou, pou m rekòmanse de A jiska Z, refè videyo a, kreye website lan, fè koneksyon, moutre nou, m ka fè sa. L ap mande w yon ti tan pou chita gade tout, but m ka fè sa pou nou. Ok? M p ap pwomèt ki lè, men fè m konnen nan videyo an si m twouble nou, si nou pa konprann, fè m konnen, epi konsa, m ap ka refè videyo an pou nou de A jiska Z. But sa m te jis vle moutre nou, koneksyon an, kòman w ka fè l de Alibaba ansanm avèk Shopify. Ok, si nou gen yon kesyon, fè m konnen. Non, mwen pa coach moun nan moman, men si nou gen yon kesyon, mwen ka reponn kesyon an pou ou, epi konsa, m ap kapab ede w kontinye ansanm avèk pwosesis lan. Ok guys, so pa bliye pataje videyo ansanm avèk yon moun ke ou konnen l ap ka itil. Ok guys, so m ale, m a wè nou nan yon lòt videyo. Pandan se tan, m grangou anpil. I can't wait to eat. Alright guys, bye.